Men 5 mo anglè anpil moun toujou mal pwononse. E mwen kwè dènye mo a ap vrèman epate w. N ap kòmanse avèk premye mo sa a, anpil moun konn mal pwononse l, yo souvan di beautiful. Non, se pa beautiful, se pito beautiful. Ok, mo sa a, ladan l li genyen 3 silab. Sa vle di, chak silab yo gen yon son. Premye pwononsyasyon n ap wè mwen mete an, se IPA lan. Sa vle di, se konsa li ekri nan alfabè fonetik entènasyonal lan. Sa vle di mwen pral ba ou son yo. Nan premye silab la, li gen yon son U. Ok, sa vle di sa se yon son ki enpe long. U. Ok, se beau. Wè? Nan dezyèm silab lan, li gen yon son E. Yo rele son sa an anglè schwa sound. Sa vle di son sa, li ranplase tout vwayèl yo nan yon mo lè ke li inaksantye. Sa vle di lè ke vwayèl lan pa vrèman pwononse nan mo a. Donk sa vle di se son sa ki ranplase l ki rele schwa sound. Ok, ebyen se li menm ki nan dezyèm silab lan ki se E. Lè ke w ap di l, ou pa ouvri bouch ou pou di ò, ok, ou di se e. Se kòmsi ou jis kite bouch ou jan ke li ye a, ou di e, ok, like this. Donk se konsa ke li pwononse byen, m ap di se better, ok, better. And twazyèm son an toujou se yon son schwa, ok, men li akonpanye avèk L. Donk lèt L an anglè, li pa vrèman lage nan finisman mo yo, tankou pou di l, no. Donk, le pli souvan, se kenbe w kenbe l. Ok, pa egzanp, si m ap pwononse tout mo an kounye a, m ap di se beautiful, ok, beautiful, beautiful, ok. Sa vle di, ou wè la, mwen pa lage lèt L lan, ok. Donk, sa vle di aksan an, li tonbe sou premye silab lan. Sa vle di se nan premye silab lan m ap monte vwa m, epitou l ap desann nan rès yo. Ebyen, lè sa mwen di se beautiful, ok, beautiful, ok. Sa vle di, se konsa ou kapab pwononse mo sa. Ebyen, beautiful ki vle di bèl. Si se yon fi k ap di mwen bèl, ebyen, l kapab di I'm beautiful, ok? I'm beautiful. Mwen tèlman bèl, I'm so beautiful, ok? Donk sa se pou fi, se pa pou gason non, ok? Sa se fi ki kapab di li konsa. Here is the second word. Anpil fwa, moun yo toujou pwononse l kòm pronounction. No! Mo sa, li pwononse kòm pronunciation. Pronunciation. Ok. Pwononsyasyon nou wè mwen mete anba se IPA lan. Sa vle di daprè alfabè fonetik entènasyonal la. Ok. Dezyèm pwononsyasyon nou wè mwen mete an, sa vle di se yon fason nou menm pou nou kapab byen di l. Paske IPA lan, se yon ansanm de senbòl ki ladan l. Si ke ou pa etidye l, and then ou kapab pa ka konprann yo. Ok. Let's go now. Donk, mo sa ki se pronunciation, ok? Se pronunciation. Sa vle di mo sa li gen ladan l anviwon 5 silab. Sa vle di chak silab sa yo kapab gen yon son diferan. Se sa nou pral wè la. Nan premye silab la, nou gen yon son O, right? Se pro. Nan dezyèm silab la, nou gen yon son an, ok? An. Sa vle di se yon son O ki akonpanye avèk N ki bay se an, ok? An. Ebyen, nou gentan nan pronoun, pronoun. Ale pou twazyèm silab lan ki gen yon son I, ok? Ebyen, lè sa, l vin ban mwen se prononci, right? Prononci. And then, katriyèm silab lan ki gen yon son E, ou tande? E. Ebyen, la, mwen gentan nan prononcia. And then, senkyèm silab lan, li gen yon son N, ok? Sa vle di se toujou menm son schwa sa ki akonpanye avèk N ki bay se N, ok? Ebyen, lè sa, li vin ban mwen se N. Ebyen, kounye a, si m ap pwononse tout mo a, m ap di se pronunciation. Pronunciation. You see? Pa egzanp, ou konn tande moun yo di kon, pwononsyasyon m pa bon. Ebyen, lè sa ou kapab di, my pronunciation is not good, or you can say, my pronunciation is bad. Alò, m konseye w pa di pronounction ankò, se pito pronunciation. Ok? Sa se twazyèm mo anpil moun souvan fè erè nan pwononsyasyon l. Souvan fwa mwen konn tande moun yo di news. Mwen gen yon news pou ou. No, it doesn't sound like this in American English. Ok? Li pwononse kòm news. Mo sa li gen yon sèl silab ladan l. E son nou jwenn ladan l nan se yon son ou. Ok? Donk, li pwononse kòm news. News. News ki vle di nouvèl. Pa egzanp, si m ap di konsa, m gen yon bòn nouvèl pou ou. Se, I have a good news for you. Sa vle di mwen gen yon bòn nouvèl pou ou. Men si ke nou retire S lan ladan l, donk lè sa, li p ap jan moun yo konn di an new, se pa new, ok, se pito se nou. Se menm jan si m ta pran state sa ki se New York. Ou janm tande yo di New York? No, se New York. Ok? Donk sa vle di, lè ke li san S lan, li pwononse kòm nou, and lè ke li avèk S lan, li pwononse kòm news. M espere ke ou pa fè erè sa nan pwononsyasyon mo sa ankò. Sa se youn nan mo anglè, anpil fwa mwen konn tande lè moun y ap pwononse l, yo di l people. Donk, se sa m t ap di nou talè an, lèt L an anglè, li pa vrèman lage lè ke w ap pwononse l nan yon mo, sitou nan fen mo an. Donk, se sa nou pral wè ansanm avèk mwen. Donk, se pa people, men se pito se people, wè, people. Sa vle di w kenbe L lan. Ok, nan mo sa, li genyen de silab. Sa vle di chak silab yo gen yon son diferan. Nan premye silab la, nou jwenn yon son I, ok? Donk, mwen gen yon liv ki pale de tout son sa yo. Sa vle di se pa vrèman fonetik lan non, men ki pale kote ou kapab jwenn tout son I, tout kalite son vwayèl yo, son konsòn yo, eksetera. Donk, nou kapab kontakte m pou yo. Ok, mwen di mo sa, li genyen anviwon de silab, e chak silab yo genyen de son diferan. Premye son an se yon son I, ou tande, sa vle di se yon son long, I. Dezyèm son an li menm, se yon son schwa sound. Sa vle di, se schwa sa ki akonpanye avèk L lan ki vin bay se L, L. Ok, wè, se people, people. Ok, wè, L, people. Donk, se konsa mo sa pwononse. Ok, pa egzanp, si m ap di konsa, mwen renmen pèp ayisyen an. Ok, se I like the Haitian people. Ok, I like the Haitian people. Here is the last word. Mwen konnen pwononsyasyon mo sa kapab etone w, men kite m montre w vrè pwononsyasyon an. Mo sa, le pli souvan konn tande moun yo di l year. Pa egzanp, si mwen di konsa, you know, m ap vwayaje lòt ane. Ok, se I will travel next year. Donk, se konsa ke ou t ap di l. Ebyen non, dapre IPA, ki se International Phonetic Alphabet, mo sa li pwononse kòm year. Wè, year. M kapab di son prensipal ki nan mo sa se yon son I ki se yon son vwayèl kout. Ann gade ansanm avèk mwen. Pwononsyasyon sa se dapre IPA. Sa se premye fason w kapab wè l ekri nan IPA lan. Donk, lè sa w ap wè senbòl sa, premye senbòl sa l pwononse kòm yi, ok? Yi, yi. Dezyèm senbòl sa, sa se yon son E ki se yon son vwayèl kout. Donk, se yon son ou jwenn anpil, anpil, anpil nan lang anglèz lan. Ok, twazyèm son an, se son mwen te pale nou deja ki se schwa sound. Sa vle di la, li ranplase vwayèl lan ki pa vrèman pwononse, ok? Ebyen, lè m vin genyen y e plis e, ki se son vwayèl kout lan, plis schwa, li vin ban mwen se year, right? Year. Plis m ajoute r oubyen ur ladann ki vin ban mwen se year, wè? Year, year. Ki vle di ane, ok? Dezyèm fason w kapab wè l ekri nan IPA lan, se lè ke w ap wè senbòl sa, sa k fèt tankou J an, l pwononse kòm y, wè, y. Ok, akonpanye de senbòl sa, mwen di se pa i ke li ye non, senbòl sa, li pwononse kòm e. Ok, se yon son vwayèl kout. Ebyen, lè m vin gen li gentan ban mwen se year, wè, year. Kounye a m akonpanye l avèk r oubyen ur, li vin ban mwen se year, wè, year. Ki vle di ane, guys. Sa vle di se konsa mo sa pwononse. Si m ajoute s lan ladann, donk lè sa se years. Ok, pa egzanp, I am 24 years old. Right? Years. Ok, just like this. Kisa k fè w poko ka pale anglè? Ok, mwen konnen repons yo anpil, men jodi a m pote pou ou solisyon avèk aplikasyon sa ki se Langaj. Langaj se yon aplikasyon gratis ki an kreyòl k ap ede w aprann anglè a trè byen. Se pa sèlman anglè a non, l ap ede w aprann tankou espanyòl, pòtigè, franse. Ebyen aplikasyon sa, moman n ap pale ansanm avè w la gen plis ke 100 000 moun k ap itilize l. Se paske yo wè li bon. Pou w kapab itilize aplikasyon sa, w ap jis ale sou Play Store si w gen Android nan men w, men si se iPhone ou prale sou App Store. W ap jis ekri Langaj, w ap wè l monte konsa. Telechaje l, konsa w ap kapab aprann ansanm avèk nou. Sou li w ap jwenn jwèt, vokabilè, tradiksyon, anpil lòt bagay k ap ede w aprann pale anglè. Aplikasyon sa tou ou kapab jwenn li sou www.langaj.app, konsa w ap kapab itilize l. Pa bliye guys, pataje link lan avèk yon fanmi w oubyen yon zanmi w ki enterese avèk lang. Se youn nan fason w ap ede l aprann pi rapid. Mèsi paske w ap aprann ansanm avèk nou sou Langaj. Se te Teacher Arlens. Si w ta renmen aprann plis ansanm avèk nou, nou gen 4 liv anglè. Nou gen yon liv ki baze sou gramè, sa vle di tout règ gramatikal yo. Nou gen yon lòt liv ki baze sou pwononsyasyon, sa vle di teknik avèk metòd k ap ede w byen pwononse. E nou gen yon lòt liv ki baze sou fonetik, sa vle di pou konnen tout senbòl yo, konnen son yo. E nou gen yon katriyèm liv ki baze sou ekspresyon, sa vle di majorite ekspresyon ameriken yo, donk ou gen yo nan liv sa yo. Gen nan liv yo ki gen odyo ladan yo. Si w ta renmen achte liv sa yo, kontakte nou sou WhatsApp nan 48 78 17 76.